5 jen 2022, se jounen mondyal anviwònman. Jodi a, AFRIDEPA AJI t ap òganize yon gwo kokenn aktivite atravè Limonad, pli presizeman sou plas piblik la. Kote ke yo t ap pale de pwòpte, kòman yo vle anviwònman an bèl, kòman yo vle tout bagay mache byen. Nou ansanm avèk yon pèsonaj piblik atravè kominote a, nou di l bonswa e byenvni nan panèl nou. Bonswa Jansly, bonswa Gago, bonswa tout moun k ap gade nou e tande nou. E se yon plezi pou nou resevwa w sou platfòm JJF Promo, piske jodi a se jounen mondyal anviwònman. Petèt mwen menm m konn yon ti bagay, men moun k ap gade nou, ta yon ti eksplikasyon tou piti de anviwònman. Jodi a se jounen entènasyonal anviwònman, donk se yon, pou nou menm se yon gwo jou e se sa k fè AFRIDEPA AJI te gade kòman yo menm yo ka make jou sila e fè popilasyon an jeneral konnen ke anviwònman an konte anpil pou nou e se sa ki ka fè nou byen viv. E se nan okazyon sa ki fè AFRIDEPA AJI, se Asosyasyon Fanm Limonad pou Devlòpman Pwodiksyon Agrikòl ak Atizana, te make jou sa tankou sa w di Jansly sou plas Limonad lan, kote yo menm yo te gen plizyè aktivite ke yo te antreprann. 1, yo te pale de anviwònman pou nou konnen kisa anviwònman ye. Nou te genyen chan, dans, nou te genyen tou espozisyon yo te fè, kote yo te genyen tout manje lokal yo, anpannan. Sa k anpannan an? Bon, anpannan an, nou konnen farin manyòk la gen anpil bagay ke li fè, se yon pate ki fèt avèk farin manyòk. Donk, li gen ladan l, ou ka fè ak vyann mouli oubyen ou ka fè ak aransò, epi tomat, zonyon. Se yon bon, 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 bon pate. Ki vle di, m ankouraje tout moun, on jou se vin asiste kote n ap fè l, epi kounye a non, nou menm nou gen dwa fè l, paske nou konnen manyòk la, e pa sèlman kasav yo fè avè l, se pa sèlman mousa yo fè avè l, en. Kan m ap di sa, nou anvi manje mousa? Wi, se, wi, manje lokal, donk se sa k fè nou te chwazi pou yo ka fè jan de aktivite sa yo. E sitou, avèk papye dechè yo ke nou konnen, papye sirèt, bonbon, tchiko, tout sa yo, yo te wè pou yo ka fè zanno transfòme yo. E se sa ki pou fè. Zanno ki nan sa yo, se zanno AFRIDEPA fè? Bon, se pa AFRIDEPA ki fè l, men se pa ane sa. Men se pou asanble jeneral yo, yo te fè zanno sa. Ki vle di, gen anpil lòt bagay ke yo fè. Si n ap byen gade la, zanno a se yon zanno pwodui lakay. Pwodui lakay. E se avèk papye sirèt, bonbon, se sa, sachè dlo ke n ap jete yo. Tan nou jete yo, se pran yo, transfòme yo, kote nou menm, yon lòt fwa, n ap ka bèl avèk yo, n ap fè zanno, n ap fè sentiwon, n ap fè soupla, en, n ap fè sandal, nou fè sandal avèk yo, nou fè bèg avèk yo, ki vle di se sa ke yo fè. E nan jounen anviwònman an, yo te pwodui sa yo pou pèmèt ke nou wè kisa dechè sa yo ka fè. Tan nou jete yo atè, se pran yo, transfòme yo pou yo ka fè yon lòt bote bò kote sitou lafanm. Èske w twouve ke jodi a se jounen an vrèman make? Paske anpil moun te mase sou plas piblik lan, te gen anpil jèn ki anfèt te vin asiste gran evènman sa a. M panse ke yo pran yon mesaj paske te gen yon agwonòm anfèt ki t ap bay detay sou anviwònman, byen ke non an echape mwen. Men mwen panse ke jenès la edike, li enfòme plis de sa k pase atravè jounen mondyal anviwònman jodi an. Donk, AFRIDEPA AJI se youn nan gwoupman fanm ki toujou nan gran okazyon yo fè parèt li. Jodi ankò, li make tèt li jodi atravè jounen mondyal anviwònman an. M sonje te gen kowona, anfètman, li te pote sipò plizyè aktivite. E ben, m panse ke sa, se jisteman yon gran benefis pou kominote limanadyèn nan. Wi, m ka di wi, Jansly, se tankou w di an, AFRIDEPA AJI se jèn fi ke yo ye, yo pran moun de 9 an a 19 an. Donk, yo menm yo toujou ap fè des activités durables, des activités kote tout moun ka apresye. Yo gen, yo fonde an 2007. Jodi a fè yo konbyen tan? Nou an 2022, donk yo genyen 14, 7 et 5, 12, 15 an. 15 an? Se sa? Bon, wi, m panse ke se 14èm anivèsè yo te fete dènyèman. Wi, egzakteman. Wi, ki vle di se sa. Donk, mwen panse ke deja, moun k ap swiv nou la, yo gen yon ide, anplis de AFRIDEPA J, J, paske gen gwo AFRIDEPA, gen AFRIDEPA J. Poukisa nou rele AFRIDEPA J? Wi, paske se jèn, paske gwo AFRIDEPA li menm, nou te wè ke avni peyi an, fò nou enplike jèn yo ladan l. Paske san jèn yo, nou p ap reyisi, nou p ap abouti a sa ke nou vle aboutir nan. Èske gwo AFRIDEPA satisfè de AFRIDEPA J? Egzakteman. Nou vrèman satisfè de yo e nou menm nou sèvi yon coach pou yo. Paske fò nou toujou, menm si nou menm nou fonde yo, paske se nou ki kreye yo, men kanmenm nou menm fò nou la pou n ap ba yo konsèy, pou n ap ede yo avanse. Si w gen yon mesaj alandwa de lòt jèn ki poko fè pati mouvman an, se kisa w vle di yo? Kisa m ta vle di? Òganizasyon se yon bon bagay. Lè w mete jèn nan òganizasyon, li ede l pou l avanse. Li ede l pou l avanse fizikman, mantalman. Li ede l pou l avanse kote li ap aprann, paske yo pran anpil fòmasyon. Ò, fòmasyon nou di se san, nou di fòmasyon se lavi. Epi li ede jèn nan a kreye lidèchip bò lakay li. Paske li vin, si w ap gade, se yo menm ki òganize aktivite a, fò w wè yo gen konfyans nan sa y ap fè a. E li ede yo tou pou ap dekouvri de talan bò lakay yo. Paske fò w wè ke yo chaje ak talan. E nou pwofite de sa nou menm kòm granmoun ki kreye yo pou n ap gade, pou n ap wè sa yo genyen, sa yo manke e kòman yo ka avanse. E nou ede yo kwè nan tèt yo, nan valè. Nou ede yo tou nan kreye lòt aktivite ki toujou nan domèn nou, paske nou menm nou nan aktivite agrikilti, elvaj, atizana. Donk se sa ki chwal batay nou. Donk se tou sa ke nou menm nou genyen e se sa ke yo menm yo genyen tou. Donk epi yo kwè nan aktivite dirab. Tout sa ou ta ba yo ki pa dirab, yo menm y ap transfòme an dirabilite. Egzakteman. Paske wi, wi, lavi an pa fasil. Wi, wi, nou wè ke sè dènye tan y ap pale de jèn 2000. Men se nou menm ki pou fè ke pandan y ap di jèn 2000 lan, se nou menm ki pou ap mete yon lòt bagay nan tèt timoun yo. E se atravè fòmasyon n ap fè sa. Donk Jansly, vrèman mwen menm aprèmidi a m kontan e tout moun ki la fò ta prè konkou yo e konkou yo e sa pa rete la. Y ap toujou gen dè aktivite kote yo menm y ap fè pale de yo, kote yo menm y ap fè jèn yo kwè nan tèt yo, nan valè, kote tou yo louvri pòt yo. E m ankouraje pou kesyon w nan, m ankouraje tout ti jèn, tout paran kite timoun yo al nan òganizasyon. Òganizasyon ap ede yo avanse, òganizasyon yo ap fè yo rete lekòl, paske timoun ki nan Aflidepaji w ap lekòl. E si tout fwa yo ta wè ke ou pa ka, ou pa ale lekòl, y ap chèche ki pwoblèm ou genyen ki fè w pa ale. Donk lè sa Aflidepa ap pote sipò? Natirèlman. Epi yo kwè nan kotizasyon tou. Kotizasyon antre yo. E se sa ki fè tout fòs ke Aflidepaji genyen, wi. Ok. Se te yon plezi pou n te resevwa sou panèl JJF Promo aprèmidi an. Donk sa fè nou kontan paske nou pale ansanm avèk madam Olga Maslé. Madam Olga Maslé se orijinè de Limonad, se yon fanm vanyan tankou Catherine Flore, donk ki toujou ap travay nan domèn kilti, nan domèn elvaj, agrikilti. Donk m panse ke madam Olga, se yon plezi pou n te gen w ansanm avèk nou aprèmidi an. Se yon plezi li ye pou mwen tou. Mèsi ankò Jansly, mèsi Gago ki ban nou chans sa a. Donk m ale, m swete ke nou tout ki la, mete timoun yo nan, epi tou spò, spò, paske lè timoun nan, m ap ankouraje paran yo tou, lè timoun nan tou li nan spò, sa ede timoun nan pou l redui nan delenkans jivenil ke l gen. Wi, sa ap ede l paske l ap gen yon lòt aktivite spòtif ki ap ede l redui kantite tan l t ap genyen pou l fè betiz. Anben, mèsi ankò. Dakò, mèsi madam. Se te yon plezi.